Si se premye fwa ke w tonbe sou chanèl la e ou reyalize travay ke m ap fè a se yon bon travay, m ap konseye w abòne kounye a ansanm avèk chanèl la. Paske, lè ou abòne, w ap genyen chans pou jwenn tout videyo ke m lage yo a tan. Epi pa bliye, pataje videyo yo sou tout gwoup ke ou ye. Nan videyo sa, mwen pral montre nou yon teknik ki ka ede nou fè tout akò majè nèt ki egziste. Nan yon lòt videyo, mwen pral montre nou akò minè, men nan videyo sa n ap rete nan akò majè. M kapab gen yon akò majè, mwen bezwen 2 tyès. Premye tyès la sipoze majè, dezyèm tyès la sipoze minè. Si se yon akò minè m t ap fè, premye tyès la t ap minè. Paske se yon akò majè ke mwen bezwen fè, premye tyès la ap majè. Ou bezwen 2 tyès, premye tyès la sipoze majè, dezyèm tyès la sipoze minè pou ka ba w yon akò majè. Men yon teknik pou n kapab jwenn toule 2 tyès yo. Pou kapab jwenn premye tyès la ki se majè, ou pral kontwole apati, ou pral fè 3 pa. Epi nan katriyèm pa, epi se la w ap tonbe pou jwenn premye tyès la. Pa egzanp, se akò do majè ke m bezwen. M pral fè 3 pa. M fè premye pa, ou wè dezyèm pa, twazyèm pa, epi m tonbe nan katriyèm nan. Wè, ou konn sa fè m pa di non nòt yo, m pa di do dyèz, m pa di re, m pa di re dyèz, se paske, jis pou pa twouble, ou konprann? Like, jis rete nan teknik lan pito. Lè m gen pou m pale de akò, lè m gen pou m pale de akò majè, minè, lè m pral fè entèval ansanm avè nou, m ap ban nou plis detay de sa, men pou le moman, ann aprann teknik lan. Ok? So, ou bezwen fè 2 pa. Premye pa, dezyèm, ou kontwole 3, katriyèm nan. Epi se premye tyès la sa. Pou jwenn dezyèm tyès la kounye a la, kounye a ou pral kontwole 2 pa kounye a la. Epi l ap tonbe sou twazyèm nan. Ou fè yon premye pa, ou fè yon dezyèm pa, epi l tonbe sou twazyèm nan. La ou gentan gen yon akò, ou gentan gen yon akò. Sa se akò do majè. Pa egzanp, si w bezwen fè akò do dyèz, yon egzanp wi. Si w bezwen fè akò do dyèz, se menm teknik lan, men do dyèz. Kounye a m di 1, 2, 3, epi 4. L ap tonbe sou 4 la, sa se premye tyès la. Apre sa, pou m jwenn dezyèm tyès la kounye a la, kounye a m pral fè, m pral kontwole 2, epi lè m rive sou twazyèm nan, m ap tonbe sou li. M fè 1, 2, epi men twazyèm nan, epi akò do dyèz majè. Sètadi, teknik sa pou nenpòt, nenpòt, si w pa vle di, wè, lè w gade wè li di, se de bemòl, sètadi ke si w pa vle di do dyèz, ou kapab di re bemòl. Lè w ekri D, F, E, D, F, A, an anglè yo di D, F, E. So, se non anglè yo, nou sipoze konnen yo. M fè yon videyo sou sa deja. M pral mete link lan nan kòmantè. Klike sou li pou nou aprann non nòt yo an anglè tou ki vrèman enpòtan. Pa egzanp, si w bezwen fè akò fa majè. Si w bezwen fè akò fa majè, mi fa. Kisa w pral fè? Ou fè, ou bezwen, ou pral fè 3 pa epi w ap tonbe sou katriyèm nan. Ou fè mi premye pa, mi dezyèm pa, mi twazyèm pa, mi katriyèm nan. Sa se premye tyès la. Kounye a pou jwenn dezyèm tyès la, paske ou bezwen 2 tyès. Kounye a pou jwenn dezyèm tyès la kounye a la, ou pral fè 2 pa epi w ap tonbe sou twazyèm nan. Mi premye pa, mi dezyèm pa, epi mi twazyèm nan, epi w tonbe sou li. Sa se teknik pou fè nenpòt akò majè ki egziste nèt, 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 nèt. Aplike teknik sa pou n kapab fè nenpòt akò majè ki egziste. Kounye a ou vin genyen, pa egzanp, sa, la m vin genyen do, do dyèz, re, re dyèz, ou kapab fè ti egzèsis sa lè w fini. Ok, fa, ou fè fa dyèz, ou fè sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, si, do, wè. Depi w aplike teknik sa, w ap ka fè tout akò majè nèt nèt ki egziste sou kibòd la. So, m ap kite nou la, nan yon lòt videyo, m ap vin avèk akò minè. Si nou renmen travay ke m ap fè a, m ap mande nou pou nou kite yon ti like pou mwen, epi pa bliye abòne a chak fwa m lage yon videyo, pou n kapab gen chans jwenn videyo a. M ap kite nou la pou n pratike, epi n ap wè nan yon lòt videyo.